dènye okazyon. Gen de bagay yo voye ban mwen, yo di, Johnny, sa w fè la menn bagay sa yo? Ou rele Johnny tou? Yon ti non jwèt mwen, Johnny. Ah, ok. Vrè non m e Peterson Peterson Théophile, ok. E nèg yo di, yo, men ti dam nan al pale nan radyo a, li di e pa imaj sa menn. Nou poko ap rive sou sa. Mwen m te jis bezwen konnen kòman eta sante w ye. Ou anfòm? Sante a kòrèk. Donk nou ka pale? Nou ka pale. Donk tout sa w di yo la, se pa, ou pa pral di nou se sou ou te sou, se mal dòmi, se depresyon. Pa gen foulay la. Paske m p ap ba w manti, gen anpil anketè DCPJ k ap tande w la wi. Wi, bon. M ta sipoze nan men DCPJ la menm deja. Tèt frèt. Demwazèl, kòman nou ye? M pa pli mal non. Ki bon non w? Ankò pale nan mikwo a. Ki bon non w? Non pa m se Saint-Hilaire Euphémie. Saint-Hilaire? Euphémie. Euphémie. Wi. Ou dòmi yè swa, ou te tande radyo a, ou swiv radyo a, gen bagay ki di, ou wè foto w, ak ki santiman w leve maten an la a? Si m di w ke mwen pa anfòm, w ap panse manti ke m pa anfòm menm. Paske pou foto w ap sikile pou yon bagay ke ou pa konnen. Se yon bagay ki trè di. Ou wè sa m vle di w la? Sitou an Ayiti, peyi a pa ofri moun anyen, epi pou foto w ap sikile mal. Ou wè sa m vle di w la? Pou yon zak ke ou pa konnen, e ni tou pa t ap janm fè, menm se te yon jou nan lavi w. Ok. Donk, ou pa anfòm, misye plizoumwen anfòm. Ou al eseye gade. Ou rekonèt jenòm sa? Eleman sa a, se yon eleman ki. Non, non, vizaj la. Èske mwen rekonèt? Wi, mwen rekonèt vizaj li paske nou konn ap pale nan kòl videyo. Ou poko janm rankontre l on fwa? Nou poko kwaze fas a fas. On fwa nan lavi w? Non. Kanpe la. Peterson, ou rekonèt demwazèl sa? Wi, m rekonèt demwazèl la. Konbyen fwa ou rankontre l deja? Bon, nou rankontre plizyè fwa. Tankou? Premye rankont nou fè, nou fè l nan yon ti bis, se la m te pral pran nimewo l pandan m ta prale Mibalè, m ta pral pote yon machandiz. Se premye rankont sa a nou fè. Lè w di machandiz, ki machandiz konsa? Tankou vèsèl, bagay plastik, asyèt emaye, ok. Ou fè biznis tou? Ya. Nan ki zòn ou fè biznis lan? M t ap fè biznis premyèman Mibalè, m t ap travay ansanm ak yon patwòn mwen, bagay sa yo. Kòman w rele patwòn sa? Èske m ka site non l? M pa vle. Kòman w rele antrepriz sa ou t ap travay pou li a? Oh, Mèsi Agno Imole. Kòman? Mèsi Agno Imole, non biznis lan. Ok. Kote l ye? Koulye a la, aktyèlman la, l Mibalè. Ou te rankontre avèk demwazèl la, kòman rankont lan te fèt? Lè m rankontre avè l, nou te chita menm kote nan ti bis la. Gade l byen, ou si se demwazèl sa, fò w gade byen wi papa. Wi, m pa bezwen gade l. E m te rankontre avè l nan ti bis la. Epi m te kòmanse ap pale avè l, bagay sa yo. Lè l pral rive bò plas Mibalè a, m te vin konvenk li, m pran nimewo telefòn li. Nou vin antre nan kontak, bagay sa yo. Nou gen yon bon tan, n ap pale antre nou, n ap pataje ide. Ap premye telefòn mwen te vin pèdi, li vin chèche chè bagay mwen, li rele m, li jwenn lòt, lè m al repran sim nan, li rejwenn nimewo a. Nou still toujou la. Apre sa, yon fwa m t al a demwazèl la nan konpayi Bona e nou t al achte. Demwazèl sa wi? Wi, demwazèl sa. Ou t al avè l nan konpayi Bona? Bona. Ki bò konpayi Bona sa ye? E sou wout Kafou Ayewopò a. Lè w fin rive bò DHL la, ou antre. Lè sa a, mesye te pot machandiz la pou mwen, misye di, yo, ou gen gwo fanm nan men w papa. E. La nou nan ki peryòd, nou nan ki mwa, nou nan ki ane? Sa gen yon bon ti tan wi la. Nou potko pran desanm. Lè sa a, kote demwazèl la t abite? E li te abite bò ti mache a la. Ti mache Dèlma 32 a. Dèlma 32? Lè w rive bò televizyon, ou moute kòmsi w ap moute sou bò lise, bò lise fransè. Nan zòn sa a e la li te abite. Men m pa t konn al lakay li. Se li ki te di w l abite la oubyen w te konnen l abite la? E la l te abite. Apre sa l vin kite la, l al Jakè Toto. Jakè Toto. Ya. Kote w te abite ou menm Pòtoprens? Fò ti kanpe la. Mwen menm avè eleman an nou kwaze antravè de Facebook mesye. Ou wè sa m vle di w la? Eleman an pa bay atitid, figi, jan de moun sa li vin ban mwen pou le moman kounya. Ou wè sa m vle di w la? Men si ke ou di ke ou kwaze ansanm avè m nan yon bis. Talè, talè, ban m fè w reponn kesyon m nan. Ki kote w te abite Pòtoprens? Nan Pòtoprens? Manman m fè m ba Dèlma. W ap tande? Manmi w ki la. Manman m fè m ba Dèlma. Pandansetan nou vin rive nan yon nivo ki yon jan avanse parapò ba Dèlma pa bon. Manman m kite ba Dèlma, li vin rete nan 32 avè m, men mwen menm mwen te gentan di l mwen te ret nan 32 deja. W ap tande? Ou te di l ou te ret nan 32? Wi. Wi, nan konvèsasyon. Mwen te di l mwen te ret nan 32, parapò 32 vin gen ba Dèlma vin bay tankou geto, parapò mwen twòp moun ba Dèlma vin rete nan 32, mwen kite 32, m al rete nan 48. Ki kote w di m rete? Ou bay manti. Donk pa t gen bagay Jakè Toto? M pa t rete Jakè Toto. Kote m konn Jakè Toto? Si w vle al lakay mwen, Talè, silans. Si w vle al lakay mwen, mwen rete Dèlma 48. Nan ki peryòd misye ekri w ke w kòmanse pale avè l la? Piske w pa janm rankontre l, se sou entènèt. Nou toujou pale. Kòman n te fè? Kòman n te fè rankontre? Kòman, kòman nou te fè rankont la? Misye mande m demand zanmi sou Facebook. Atravè de Facebook, tout moun ka mande w zanmi. Sou ki non w ye sou Facebook? Saint Hilaire Euphémie, m pa gen plizyè non. E misye, sou ki non l te mande w li? M pa bli, m pa raple m non misye sou Facebook. Ou wè sa m vle di w la, m pa ka bay manti sou yon bagay ke m pa konnen. Ou wè sa m vle di w la? Lè li mande m zanmi, nou toujou ap pale, nou toujou ap pale nan kòl videyo. Ou wè sa m vle di w la? Paske li pa, li menm tou, li pa. Nan kòl videyo a, se misye w konn wè? Wi, misye mwen konn wè. M pa ka bay manti, e li menm tou pa ka bay manti. Ou wè sa m vle di w la? Nou konn fè yon las tan ap pale. Mwen menm avè jennonm nan. Paske mwen menm m pa wè l bay, pa t bay kadans sa. Ou wè sa m vle di w la? Ki koze n ap pale konsa a? Koze kòmsadwa, nou pale. Ou wè sa m vle di w la? Èske nou konn pale bagay fanm a gason? Bagay tankou la antre nan kontak fi a gason, se sè? Non, non, se pa sa. Èske nou konn pale koze fanm a gason? Koze fanm a gason, li menm konn di m konsa, lè m di l mwen rete, m rete nan 48, ou wè sa m vle di w la, li konn di m, chache yon kay pou ou bò kay kote bò lakay mwen an, si l pa an dezòd, ou wè sa m vle di w la? M di a 48 pa yon bagay ki gen dezòd bagay, se yon kesyon depi w antre, depi w pa nan pèp mèl, ou p ap janm jwenn, ou wè sa m vle di w la? Èske misye te mande w renmen sou entènèt la? Mande renmen kòmsadwa. Èske w te renmen ak misye sou entènèt la? Ah, si gon bagay ki depase renmen, ou wè sa m vle di w la? Nou te gentan rive nan yon pale, nan yon relasyon, paske m pa t wè l sanble a yon moun. Ou wè sa m vle di w la? Se rankont ki potko fèt afas. Se rankont fizik. Paske si rankont fèt fas a fas, fòk gen sèlfi, fòk gen kote nou te fè rankont, fòk nou chita pale, kote nou te kwaze nan ba. Èske w te konn voye ti foto bay misye pandan nou te konn pale la? Antravè de pale, depi se pale w ap kou nèg ap koze avè w, si w di ke ou fè anpil tan ap pale a yon moun, ou pa pataje foto w ansanm avè l, ou bay manti. Ou wè sa m vle di w la? Depi se pale, kontak foto ka fèt. Ou wè sa m vle di w la? Sèlman ou p ap voye pati entim ou bay moun nan. Paske gen yon kote ou poko rive ansanm a moun nan, gen de bagay ou p ap ka livre l li. Ou wè sa m vle di w la? Men pou pale, nou pale. Pa gen okenn moman nou te vin kite Messenger pou n al pale sou WhatsApp. Wi, nou vle vin kite Messenger, mwen di w sa. Mwen kite Messenger, eleman an vin ap mande m nimewo telefòn mwen, m pa t janm vle ba li l. Ou wè sa m vle di w? Pa rapò ke mwen menm mwen te gen mennaj. Eleman an rekonèt tou ke mwen gen mennaj. Ban m nimewo talè a. Ou wè sa m vle di w la? Nou konn ap pale. Ou wè sa m vle di w la? Pale. Ou wè sa m vle di w? Kote, wè fas a fas, li toujou di ke li pa gen tan, epi tou mwen menm mwen vin leve, m ale mi ba. Di. Misye pa t janm mande pou w rankontre l e ou menm ou pa t janm swete rankontre l. Nou pa t janm swete sa paske li te toujou di m ke li pa gen tan. Ou wè sa m vle di w lan? Paske li te toujou di m li gen yon aktivite l ap regle, li pa gen tan. Ou wè sa m vle di w lan? E ni tou mwen menm, mwen vin wè ke mwen menm mwen se yon moun, lè m vin ansent, lè m vin jwenn kontak misye, li vin ap pale ansanm avè m. Mwen di misye konsa ke, ou konnen ke mwen ansent, ou wè sa m vle di w lan? Bagay, pale bagay l renmen sa, fòk li kanpe la. Paske mwen menm mwen ansent. Ou wè sa m vle di w lan? Li pa janm kwè ke si m ansent. Li ban m kòl videyo, li di w m pa wè w sanble a moun ki ansent non. Ou wè sa m vle di w lan? Mwen di w m pa ansent, m di w m pral fè yon pitit fi. Ou wè sa m vle di w lan? Li di w pitit fi, m di w ou pa sanble a moun ki ansent. Pou jiskaske konvèsasyon an rete la. Se mwen menm ki te di misye mwen moute Mibalè. Ou wè sa m vle di w? 36 19 la e nimewo pa w? Wi, nimewo pa m, mwen te gentan bay li deja. Ok, Johnny rete la. Ou Edmond ki te pot dosye a ba nou. Anpil ti voice wi. Wi, Edmond mande n pou l fè yon ti pale. Edmond Jean Baptiste. Bonjou Guerrier, bonjou Johnny, bonjou tout moun. E alò, sa k pase Guerrier, mwen wè sa parèt yon ti jan depase nou. E anpil enkoyerans e m pa ta renmen nou twonpe nou, e nou menm nan radyo a, e m pa ta renmen yonn nan pati yo soti viktim e pa rapò a sa moun ap di de kòmantè. M ta jis fè yon apèl piblik, m ta mande dcpj pou l sezi de ka pou nou. Mwen menm se sa m, se sa m ta swete wi. M pa konnen si nou pataje avi a. Ni Wi, mwen menm mwen aksepte. Mwen ni aksepte. Ifemi Wi, mwen di yo prè pou y al dcpj. Aksepte dcpj ansanm avè l. Wi. E dam nan prezante l kòm yon viktim tou. E m pa kwè toulède moun yo fou. Donk, m pa kwè Peterson ta rive fou nan yon nivo pou l ap fè yon fim konsa. E m vrèman m ta swete piblikman dcpj ban nou yon kout men. Paske la, nou menm nou sanse nan mitan, nou pa ka di anyen e anpil enkoyerans, anpil enkoyerans e nan sa moun yo ap di. Vrèman, se avi pa m, m pa konnen si nou pataje li, men m panse se dcpj sèlman ki ka ede n soti wi. Panse sa, hein? Dakò. E enspektè Leconte, se enspektè jeneral Leconte, Frédéric Leconte, wi. Direktè DCPJ, fon jan pou dosye a kapab trete, dakò? Pou nou kòmanse la, n ap fini. Wi, nou n ap fini. Dakò, mèsi Edmond. Non, fò m pote presizyon. Non, talè, talè, n ap rive, n ap rive. Nou tande w la, e piblik la k ap swiv la, l konprann sa pou l konprann. Men n ap note ke nan non w, pa yon kote w pale de Stéphanie Joseph. Non. Ki kote Stéphanie Joseph sa soti? M pa gen non Stéphanie Joseph e m pa sou Facebook. Ki kote non Stéphanie Joseph sa soti ou te ba nou yè a? Se vrèman non li te ban mwen, Stéphanie Joseph. Se li ki te di w li te rele Stéphanie Joseph? Yeah. Tout pale w ap pale avè l pa Messenger, pa WhatsApp, w ap pale avè l sou non Stéphanie Joseph. Li te gen yon ti, li te gen yon ti sinon, se Tilè m te bay non an yè, yo te chèche l, yo pa t ka jwenn li. Ki ti sinon l te genyen? Tino Sentilè. Sentilè? Ya, e sou li, sou nimewo sa m tou fè transfè pou li tou. Ou konn fè transfè pou li? Wi. Men koze. Voye lajan pou li. Ya. Ou pa gen prèv la, fich, bagay. Sou MonCash? Ya, ou konn MonCash pa bay fich. Men omwen mesaj yo. E mesaj yo. Telefòn sa a, yo te vòlè premye telefòn mwen an. M al avè l nan konpayi Bona. M al avè l, nou pase yon ti tan nan otèl Mibalè tou prè mache a. M ka rele mèt otèl la, li ka di wi tèl lè. Lè. Ou gen nimewo mèt otèl la? Wi. Ou pral pataje l avè nou la. Lè m te nan otèl la, pou jou m te moute Mibalè, m te dòmi nan otèl la. M gen yon demwazèl m t alèz ansanm avè l. Lè demwazèl, lè l ap vin kote m, li gentan rive devan otèl la. Epi m di a e kouzin mwen, li di a, M gentan wè pa kouzin ou. Lè manzè antre anndan vre, bagay sa yo l fin fèt. Bagay apre sa m al mete l nan wout pou l al Degòj. Ou wè sa m di w la? Sak Degòj la? On ti zòn, on ti lokalite nan Mibalè a. M achte yon pik apre yo bagay sa yo. Li te sou moto ansanm avè m epi l ale. Koulye a la m di, yo a kiyès k ap viv lakay ou? Li di e matant li. Lòt fwa l rele m, li di m konsa Kanalsat li bagay, kòman m ap ka ede l sa?